On ti kanpe m wè. Wi, toi menm, fon ti kanpe m wè. Oh mon Dieu! Non, manzè anfòm, m pa ka ba w manti. Oh, manzè, non, manzè, non, manzè anfòm. Manzè anfòm. Sa mande m kanpe wi. Gyèt! Fon ti souke l, fon ti souke l, fon ti souke l. Fon ti souke l. Wè la, ou pou. Mama, mama, fwenk, mama. Tonnè, mama, mama. Oh my God! Gason an poko menm reponn mwen lap fèm danse. John, talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, retounen ankò, retounen. Oh! E tout dega sa l fè la? E vwazin mwen ye, ou konn sa byen. A la rechèch, bòt se grann mwen, m pa vle lage grann mwen nan men nenpòt moun. Paske premyèman, grann mwen fè tansyon. Grann mwen pa ka fè kòlè twòp, e sa k fè w toujou wè l. Ti John mèt la sou koupe wè l. Li toujou a ti tèmòs li nan men l, l ap bwè ti te, ou konprann? Ti te, ti te pou l desann tansyon l. Ou menm ou s on djètlèmenn, ou nan bak tout fanm. Manzè gon souri. Brize, kè m te brize yon fwa. Mwen kriye plizyè fwa. Ti dada, gwo dada, depi maten m anvi souke dada m wi. Sa di m la sè. Eh, gade, eh, m pa, eh, eh, nou pa ka bay ekran cho, nou pa ka bay ekran. Nou pa ka bay ekran cho, nou pa ka bay ekran cho la, mwen m la, m pa bay, oh, mezanmi. Kòman w konnen? Gade yon grann. Konn a grann la, depi l wè yon bèl fanm la, l retire cheve sa la, l pouse kòlèt li la pou l bay gigit wi. Ba, ba, ba. Ou byen fèt. Gade may li. Gade may li. Oh, te tande bagay sa tou? Yen, yen, yen. Gade may li. Li fè l vre. Gade may li. Gade may li. E pou pa t al nan dans lan? M brase m la. Steph. Malerèz mwen, wè m chita nan ti kwen m, nan ti live politik mwen. W ap pran gran ri avè m? M ta prale wi, but I don't know, I just changed my mind. Ou t ap, e gon pakèt bèl gason lòt bò, ou t ap byen jwenn yon vye mennaj. Non, m marye kounye a, a nèg krèm mwen ye. Sèl pwoblèm m gen. A nèg krèm ou ye? Yeah, m pa konn si e krèm yo k fè sa. Nèg krèm pa pran dakò cheri, itilize l ap itilize w. M konnen, men m gentan kite l tou. M pa konn si e krèm yo k fè sa, e li genlè pase twòp krèm sou zozo l, li pa gen bann. Oh, m konprann, venn yo k fè sa, venn yo vin twò vè. Venn yo vin yon ti jan pran twòp krèm. Venn yo dilate gigit la, kounye a gigit la tonbe, gigit la mòl. Zanj ap konyen sou li kanmenm. Zanj ap kite l tou. E bagay ki rèd wi pitit. Lè w ap wè yon nèg k ap pase krèm pitit, ou gen yon bokal krèm anndan, l ap pase krèm, w ap pase krèm. Kounye a pou gen yon nèg nan kay pou w ap veye bokal krèm avè l, ou wè lavi? Non, m pa pale de mari m konsa, manti w fè cheri. Sa w ap mande m fè avè w la la m p ap ka fè l, manti Steph, manti. Manti. Mari m li ye m p ap ka fè sa w mande m fè a la. Manti. E bagay ki rèd wi pitit. Nèg la di m se yon grimo, ou konprann pran koulè a bò grann mwen. Manti wi pitit, krèm yo pase wi. Kounya menm lè w gon ti bokal krèm nan kay la, wè l ap fini peti a peti. E kounya krèm fini. Krèm nan fini, l ap veye bokal la, kounya l di w, baby, apa w pa refè krèm ou ankò, sa w pèdi nan krèm nan? Epa w pa refè krèm nan. Oubyen l di w konsa, epa w pa ban m pase krèm nan do aswè a. Paske lè l ap pase krèm nan do, fò l pa, lè fò l pran ti krèm pou l pase nan figi l, pase nan pye l a ponyèt li. Wè sa k te pwoblèm nan. Ou konprann? Sa yo anpil. Pitit e moun ki pase k ap konnen. Lè w ap pase krèm, w ap konnen. Lè w gen mari k ap pase krèm, w ap konprann. Jezi men. Mezanmi. Antouka pitit, m pral ponmen lekòl la nan final lan la. Ou di m 19 jiyè? Wouch, masisi sa menm yo pa netwaye w vre non, pa gen memwa ditou. Oh. 20 jiyè pitit. Ah non, Anmède. E santans fann li mennen mwen 20 jiyè. Genlè semèn sa w pa wè, semèn sa genlè w pa wè nwa menm. Semèn sa m wè klè, m pa wè nwa. Wouyy, m dakò hein. Kadi cheri kòman w ye my love. Bon grann kòman w fè cho konsa grann. Son grann ey bon ey ti kolòn ou poko nan menopoz èske ou poko nan menopoz. Mòdè kolòn kòman ti kolòn nan. Mòdè kolòn ou pa nan menopoz. Non m ka ansent toujou wi. Ou ka ansent toujou? E yè wi. Chak kilè w gen règ ou? E yè wi règ mwen fini. Yè règ ou fini, e sak fè w sou tansyon konsa a? Wi, mwen eksite. Men si m al fè bagay kounya a, m ap ansent wi. M pa ka kouri fè sèks non. Fò w jere sa. Men pil rad grann sa yo, kote w jwenn avè yo ti kolonn? Ou lwe yo? Pou lajan m achte yo, sa w t ap di ankò? Hein grann, m wè l toujou, dènyèman m wè w pral nan yon cho, mete yon rad grann sou ou. Yon rad tankou yon moun ki pral nan maryaj. Nan Gaby a? Wi nan Gaby a. M wè w te mete yon rad grann. E pou bouch yo m te ba yo l menm. Men son grann nou ye, nou gentan gen manmi deja. Nou gentan gen tati yo deja. Nou gen se pou tati nou plen tati. Kounye a ou k pou grann masisi yo la kounye a. E ou k pou grann masisi yo. Mwen menm e ou m vle pou grann. Mwen m byen renmen w pou grann. Wap byen mete pou mwen la cheri. Map fè yon mizik pou ou tande. Ok baby, map tann. Nou pral fè yon mizik sou granma ou te fè. Ou te fè yon mizik ti kolòn sa fòn fè videyo a. Ti kolòn, si m te konnen w te cool konsa lè m te fèk kòmanse, tonnè kraze m tap fè yon mizik avè w. Ti kolòn, nou tap tou met ansanm nou fè yon hit. Nou fè yon gran mizik pitit. Men ti kolòn, men ti kolòn, men mwen cheri. Ou konn ap ekri tèks sa la wi. Kolonèl, kolonèl. Kolonèl, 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 nou tap soti yon mizik cheri. Men grann, men grann, men grann, men grann. Men grann, men grann, men grann, men grann. Grann wè tou de nwa, grann voye deja. Men Steph, men Steph, pa ka Sendomeng paske gen twòp chalè. Oh chalè a bon, wap mete friz, li bon. Men pitit koulè sa, koulè sa achte w achte l oubyen wo lwe l? Non m gen bèl koulè po. Non eske lwe w lwe sa, m pa di w pa gen bèl koulè po, e pa de sa. Non sa wap gade a la e lwe m lwe l. Lwe w lwe l ok, ok. M renmen sa, konsyans. Lwe m lwe l. Ya e lwe m, m pa grimèl. Alexandra la al ban mwen makeup la pitit, fi sa k bay Alexandra makeup la, mwen mechanste l m fè l. Li pa lèd non but ou konnen filter a k fè sa. Li gen dwa an reyalite li bèl. Kisa? Makeup la? Ya, paske filter. Ou te wèl? M te wè makeup la wi. Nan mwen yo. E ou, fa wouj la pitit. Fa a tankou yon bwat pat tomat fi a tou pran l met nan bouch fi a. Tank nou ka pale, m pa pale besti m mal tande zanmi m ni ye pa pale l mal. Non. Tanpri. E pa mwen menm sèlman non. Jèm bòbòt te tou di l sa wi, mwen e pa jèm bòbòt nou tou de. Ou konn lang jèm bòbòt pi. Grann! Kounye a la grann, ou ret anndan kay sa pou kont ou la, ou pa tris grann? M pa tris, mesye a la. Oh, mennaj ou avè w la? On mesye de rezèv. Kounye a la, ale wè gen ti mennaj sou ban la wi. Oh. Gen moun ki pending wi. Hein? Gen moun ki pending wi. On Neima m ye, tout kò m se fent. Anvan m lage kò m atè. M ap jwenn. Kounye a la, e sa k fè w met gwo cheve sa nan tèt ou pou yo ka rale l nan tèt ou la? M ap jwenn yon penalite. Kòman gwo cheve pou yo rale l nan tèt mwen an? Oh yeah, ou met a. Final la m kwè 30, 20, m kwè 19, yon bagay konsa. Final la 4 li ye? M kwè manman Alik nan final. E 3. Non, a 4. Wi a 4 li ye wi, a 4. Oh mwen m pral sipòte Duckens, konnen Duckens se moun titan. Manman Ali m pral sipòte. Oh Ali, Arly, on bon moun li ye, wi. Yon bon moun. Li te joure, wi, li di non, Ti Kolòn poko konn game nan, nou pran masisi a, nou mete l konsa, pa diskalifye l. Bann mechan. Premye game nan, m konnen m fin bon, moun yo vin di m welcome, pitit. Kado, m pa pèdi yon match, m pa pran pinisyon. Ah, ah, m ap fè gran fanm. Ebyen, se m ap chache donatè, m pa wè youn. Men pitit m pran nan konplo. Tout donatè m yo te la, it's your girl, mechan. Li vin an reta. Li pran pòz lan reta, kounya la donatè m yo ap soufri. On game sipoze kòmanse a 4 è edmi, fi a parèt a 5 è konbyen. Oh wi, entènèt li ap ba l pwoblèm manti wi. Lè donatè l yo l ap rele nan telefòn li poko wè konsa ap bay moun pawòl. Kounya moun mwen yo vin fatige ale, e moun k ap travay yo, on pakèt gran fanm byen avè yo pitit. Kounya moun yo fè m diskalifye. Ou te diskalifye? Wi pitit. 3 game sèlman m jwe m diskalifye wi. Oh. Se mesye, pa te ki te diskalifye. Nèg la t ap fin abi. Ou gen chans ou pa mete w deyò pitit. Gare yo ye pitit. Mechan wi. Antouka, fòk lòt sezon la prepare w la pou voye 2 3 griyen ale la pou al nan final wi la. E m gen bèl griyen. Ou vle wè? Enhen, gen dat. Non, w a gentan montre m sa prive. Ou pa nan Madivin? Ou konnen grann mwen pitit, m pa vle w fè bagay devègondez nan live. Ok, lè sa yo. Kòman grann ou an? E grann mwen e ti kolòn. Kote mizik la w te fè a pitit? Jwe l mwen non. Ah, oh si m te sou bagay la, si m te sou materyèl yo la nan mikwo a la miksè m ta jwe mizik la pou ou. E ou, ya, e avè w, e ou k fè m popilè. M ta unfollow w cheri. Ya, e ou menm ki fè m popilè. Non, mizik la te bèl. Mwen di m gon bèl akòn la k ap depoze pou pitit. Pitit, m te fè yon koupe kloure pou ou pitit. Koupe kloure sa tou pran beton an. Epi menm kote a pitit, m tou lage nan mouda yo. Oh oh! Kounya ou konnen m pa ka rete nan ti kolòn, ti kolòn, ti kolòn nèt. Si m rete chak tan, y ap rebite m, menm kote a m ouvri yon lekòl bouzen. Oh oh! De lekòl bouzen pitit, m kòmanse bay sètifika bouzen. Epi ou pa menm mete m nan lis la, ou potko konn si m te bouzen? M ouvri yon lekòl grenn 5. Oh, m ap bay sètifika grenn 5, m ap bay sètifika vagabon, m ap bay sètifika bouzen pitit. Sa w tande a, lekòl la pran. Elèv! M fè gran enskripsyon. Ou vin plen elèv kounya. Pitit, wi, m vin plen elèv. M se a yon lòt bagay m ap bat pou m vini la, paske bagay bouzen an la, l gentan frèt la. M ap bat pou m vin avèk yon lòt bagay la pou m pote bay pèp la. Ebyen ann fè yon relasyon non, sa w panse? Non, a m pap fè madivin. M pa renmen madivin. M pa ladann. Se pa dlo cho, li pa pwazon non, ou pap gen anyen non. Non, m pa nan madivin, m pa nan fwote. A pa m al fwote avè yon grann ou te ka grann mwen, yon granmoun ou ye. Non. A monchè. M pa nan fwote a cheri. M pa ka fè madivin avèk yon granmoun mezanmi. Non, m pa retire kòm.